Sa ki kote w prale, mwen so prese konsa, poukisa m pa wè w, ki kote w ye konsa menm? M sot fon ti kouri menn, paske m bezwen kase vant la, ou konn kòman bagay yo ye. Poze menn. Wè vant lan gwo vre. Sa w manje konsa vant ou gwo konsa ou menm, di m non. M pa manje anyen ki serye non menn, e rete m rete konsa. Bon e pa sèl vant mwen gwo, e tout kò m ki gwo menn. Ou pa kab tchuip sou mwen monchè. Oh. Epi an palan sa menn, m ap gon bagay k ap domine m la wi menn. Ki bagay li ye mwen ka ede w ladan l, di m non. Se pa w k ka ede m ladan l non menn, sèl mwen k ka jere sa. An palan de sa ban m ba w yon ti kal ladan paske fòk m ale, fòk m rankontre ak manzè kanmenm. On fanm m sot wè la menm. Jis kap konprann mwen epi pou nou konprann. E mwen sot poze konsa, poukisa m pa wè w, ki kote w ye konsa menm? M pap ka rele pou m wè kote m ye la, paske fò m pati sinon m ap gen pwoblèm. Antoulèka se fanm mwen ye, m ap defann mwen, m konn tout sa pou m di l paske l pa konn fè sa pou mwen, vrèman. Kèt menn, ki kaka manzè ap fè m la? M renmen ti manzè, manzè ap fè tenten menn. L ap vin di m li gen mennaj, on mennaj ki pa ka fini. M pran randevou avè l, m fè kè l kontan, mwen menm li pa ka fè kè m kontan. Li ban m 3 jou pou l rele m. Li pa janm rele m pou jiskisi. Men jodi a fè yon semèn depi m pale avè l nan telefòn. M tèks li, li pa li mesaj mwen. M rele l, li pa pran apèl mwen. Epi m renmen fanm nan, fanm nan nan sans mwen. Waw, manzè byen kanpe. Manzè gon anba, waw, kèt. Fanm nan ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm, man. Waw. Sa k pase w menm? Kòman w ye? Kòman sa pase m? Kòman kòman m ye? Ou fè tenten w depi lòtrejou. Lòtrejou m sot lekòl, m grangou, ou di m w ap pral avè m lakay ou, w al ban m manje. Malgre sa, m kite kote m ta prale. M tou grangou m sot lekòl. M ale, m pa menm wè w, w nan koze fanm ou, kounye a w ap vin di m konsa, sa k pase m ankò. Achè m pa nan tenten sa avè w non mwen menm. Ki kaka w ap vin di m la menn? W ap vin di m konsa oh, m te ba w randevou, m t ak fanm. Sa k pase menm si m t ak fanm mwen? Fanm mwen rele m chèmè chèmè très nan lekòl. Se madanm mwen, se fanm mwen. Ou pa gen wè lè w pale avè m pa lonmen non fanm sa nan bouch tande papa. Si w ap diskite avè m fè diskisyon mwen menm avè w pa lonmen non madanm mwen nan bouch tande menn. Lè di pa fè m kaka sa ankò. Ou wè, lè m sot lekòl, m tou grangou di m konsa ke pou m rete tann ou. Si w ap diskite de manje w pale de manje w men pa lonmen non fanm mwen nan bouch ou menn. Ah, bon djè fanm nan gen mal m ka fenk di mari fanm nan sa. Tonnè boule m, m ap plim ou do a bal. Kote? Ou pral di ma mennaj manzè li l avè m, ou fou. Non, ka son blag w ap fè, blag w ap fè. Ou pa konn kiyès ki mwen, ou bon konnen m w ap pale kaka sa yo nan djòl ou menn. Pa janm pale kaka sa nan djòl ou ankò tande papa, gade tenten misye. Tenten w ap pale. Depi w rankontre a manmzè, ou te konn ban m moun kèk lè, ou pa janm ban m yon goud ankò. Donk sa k fè m nève a, m al la, ou di m ou p ap te manje pou mwen. M sot lekòl, ou di m ou p ap te manje pou mwen. M ale, koute m pa wè w, ou pati pati w. Sa w vle m fè? Yo, men nou m di w ti bagay byen. Lè m t al nan kote fanm nan ou pa t la. Fanm nan, sa l di m, li di m yon pawòl kè m pa kontan. M jis tou lage m. M chita yon kote. Ata demen maten m rantre lakay mwen. Sa pou m fè pou fanm ou ki di w bagay ke w pa kontan? Sa m ki byen nan sa? Èske m pa te di w sa se lekòl m te soti m potko manje? M pa te di w sa? Gade w ap fè m nève kounya. Te mele m ou nève? Èske w pa konn ba w lajan? Sa vle di se fanm nan fè m pa ba w lajan ankò? Epi poukisa w pa ka ede m pou konvenk fanm nan tou? Pou fè fanm nan kite nèg la l gen an pou fanm nan ka gen pou l gen pou m gen mwen menm sèl tou mwen menm. Pandan fanm nan gen mari l la m pral bay li pou m fè l kite mari l pou ou. Ou tande sa m di w la e ou pa fè l ou p ap jwenn yon goud mwen ankò. M pa gen pwoblèm avè w. Kòm ou di m m p ap jwenn yon goud ankò, fò w konnen se nan menm zòn m ret ak fanm nan. Se la m ye, m p ap tou wè fanm nan. Ni mari fanm nan tou byen jwenn byen kontre. A monchè kaka w ap pale gade men. M pa gen pwoblèm avè w. Manti w fè m ap fout fizye w. Grangou. Bon mwen konn ap fè w viv, mwen k ap ba w manje. M renmen w fanm, sa vle di tout jounen m ap ba w lajan e li menm li pa bezwen lajan tou li menm. Mawozo. Mwen pou mache avè w. Byen ke avanyè, e ti sa ki te pase an, m swete ke w ap pran yon ti tan pou esplike m sa ki pase a. Poukisa? Paske mwen pale avèk yon moun, byen ke m pa t konnen jan de zanmi sa yo, men kanmenm, m panse m fè w konfyans. E w ap gen pou prezante m zanmi an kanmenm pou di m enpe èske se yon moun w ap ka zanmi avè oubyen èske yon moun ou p ap ka zanmi avè. Paske nan lavi an, ou deja konnen, e pa tout zanmi ou sipoze genyen. Ou sipoze gen yon zanmi de konfyans. Shit man. M pa t sipoze pale a misye konsa non, misye se bon zanmi m li ye. M pa ka kite yon fanm ap ban m pwoblèm ak zanmi m man. Fò m wè misye wi, malgre m di m p ap ba l kòb m ap jere l. E mwen ki te konn jere l vre. Men fanm nan tèlman ban m pwoblèm, m pa menm chonje l menm pou m ba l kòb. M a rele l, m ap rele l pou m ka jere l. Chut, kèt men fanm nan ban m pwoblèm. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Nou pral fè yon ti kanpe la pou m ka esplike w. Dakò? Moun sa m te wè men w nan men l lan, byen ke ou pa t wè m pandan aksyon an t ap fèt, ou ka esplike m enpe de li silteplè? Se yon zanmi m wi cheri, pandan m te fin kite w la epi m te jwenn avè l, m te jis fè yon ti chita avè l, men se yon zanmi ki pwòch pou mwen anpil, li tankou se yon sè pou mwen. Epi m wè m te jwenn avè w, ou fache san ke m pa rann ou kont pou w mande m kiyès li ye, ou ret konsa w fache avè m. Men m ap raple m, pandan m t ap pale avè w, m te kanpe apiye nan machin nan, m wè l t ap fè spò. Apre, m wè n ap pale. Bon, m ka eseye konprann se fi ak fi, men ou ka di m kisa w t ap montre l nan men w? Se pa anyen non cheri, li te wè zong mwen fèt epi li te jis di m ba l wè epi li t ap felisite m pou zong mwen bèl epi tou afè l t ap fè spò. M t ap gade l la, sa vle di ou konnen nou te byen lontan, m pa wè l epi jis m t ap pale avè l la, m etone, m wè l. Sa pa tèlman deranje m, men èske ou ka fè m fè yon konesans avè l? Pa gen pwoblèm cheri, m ap fè w fè konesans avè l. Kilè w vle sa? Si se pou mwen, si l te ka fèt kounya, li t ap enpòtan, paske m vle rekonèt li. M vle alèz avè l tou. Dakò cheri, pa gen pwoblèm, m pral rele l nan telefòn, m ap di l m nan pli la la, jis pou l ka vini pou m ka fè w fè konesans avè l. Wi, alo. Bonswa. Blandine? Silteplè, m nan play la, èske ou ka rive kote m kounya la, silvouplè? Ebyen, oke, dakò, m ap tann ou kounya la. Fò w pa rete, wi. Ebyen, dakò. Kèt men, bon sa fi sa fè m la li rele m la. Bon li pa janm rele m nan telefòn epi li rele m. Bagay m rayi wi menn. Humm. M pral tande sa li pral di m. Si se yon repons pozitif oubyen repons negatif. Mwen rele l wi l ap vini. N ap ret tann li? Kanmenm. Pase fòk mwen ta ret tann li paske m anvi rekonèt li. Bonswa mesye dam. Bonswa madam. Kòman w ye la? Mwen anfòm la. Wi Dou, ou te rele m nan telefòn, m pa konn sa w genyen non paske m wè akonpanye m ka ede w. Rezon k fè m rele w nan telefòn nan, e mennaj mwen an ki di li bezwen rekonèt ou pou m ta prezante l. Ou konn ou fè m ri. Poukisa m fè w ri? Paske avanyè li di li te wè m avèk yon moun, li ta jis bezwen konnen kisa moun sa ye pou mwen. M jis fè w vini pou m ka prezante w pou m fè l konnen se yon bon zanmi w ye pou mwen. Humm ok pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm kòm mwen la avè l. Li pa rekonèt mwen, mwen la avè w. Sa ka fè m ka prezante m oubyen? Wi, ou kapab fè sa. Blòdè pa m mwen se Landrine. Mwen se Deya. Anchante. Ok Landine m byen kontan e m felisite w pou de pa ke w fè paske mwen a mennaj mwen nou tap mache epi m chwazi di pou l fè m rekonèt ou kanmenm jodi a m kontan paske ou se Landine e m se Deya ou se zanmi madanm mwen oubyen mennaj mwen yonn nan yo e m swete ke nou kenbe la pa lage paske se pa tout moun ki konn sa k rele zanmi. Ok, se byen. Mwen menm tou, m byen kontan rekonèt ou. Konbyen tan ou menm avè mennaj ou a genyen? Paske nou pa gen tan fè konvèsasyon sa yo lè n wè. Bon, nou gen yon bon ti tan ansanm. E moman sa yo ki pral antre an, nou pral prepare yon avni, yon fwaye nan kay nòmalman. Men kanmenm, m swete ke si ou pa marenn, men kanmenm w ap fè pati de fanmi an. Paske nou pral fonde yon fwaye nan kay. Oh! M byen kontan sa wi, se yon bèl chwa, se yon bèl koup tou. Kenbe la pa lage, se byen. Enben ok, pa gen pwoblèm, kòm se yon ti pwomnad nou te vin fè, se mache n te vin mache, kòm nou menm nou se fi, e sa pa anyen, nou kapab rete la, mwen m pral gade baskèt, nou menm si nou vle tou, n a ale, pa gen pwoblèm. Ki kaka w fè m la, hein? Ey, pa desann menm. Epa w vin, ou rele m pou fè m vin, pou vin prezante m ak nèg ou. Ban m esplike w byen. Mwen menm avè l t ap fè yon ti flannen. Kounye a li di m avanyè li wè m, mwen menm avèk yon moun k ap bo menm. Kounye a mwen di l se pa anyen, se jis yon zanmi m. Ou t ap gade zong mwen, ou t ap di zong mwen bèl. Li te sezi telefòn mwen, tout bagay. E sa k fè w pa janm rele m nan? E tout mesaj m voye ba ou, èske misye li yo? Telefòn li te nan men w. Gade kat figi manzè mesye. Ou wè si m pa t renmen w, m t ap trangle w. Telefòn nan te nan men l, li wè mesaj yo. Se rezon sa ki fè l mande m pou m fè l rankontre avè m. M ka konprann ou. Li menm li pa konnen. Li li mesaj mwen. Pandansetan li li mesaj yo, sa vle di ou pa gen okenn plan nan tèt ou menm. Ou pa konnen misye ka tiye m kounye a. Ak wadèvè lè misye kòm li ka fè m wadèvè sa paske li gentan rekonèt mwen. Bon li mesaj m voye ba ou yo kounye a li fin ou fè l, ou fè m rankontre ansanm avèk li. Jis pou l jis konnen se pa anyen. Menm si l wè mesaj yo, l ap jis konnen se pa anyen. Ah, men li menm. Konnen se on zanmi ki chè pou mwen. Ok, se on tèt pete li ye li menm. Li pa konn, li pa konprann, se on tèt pete li ye. Wè, ban m di w byen. Bonè m nan men w, malè m nan men w, tande. Wadèvè sa k ta rive m nan. E wè si misye ta vin sou do pye m. Li menm sèl, ou pa bezwen pè. M ap tèlman bat ou, y ap di se yon batiman k frape w. Men ou konnen m te gen mennaj. Ou konnen sa. Èske ou pa t konnen? Ki bagay mennaj w ap vin pale m la? Ki bagay mennaj w ap vin pale m la? Sa sa gade m. Lè m te rankontre avè w, m pa t janm gen mennaj. M konnen w te gen mennaj, men m pa t janm panse si w t ap vin, ou t ap fè frekansite sa w fè a la, ou t ap vin fè misye fè konesans avè m. Sa pa anyen. Sa pa anyen kisa? Sa gon bagay ladan l?